hello tout moun, mwen kontan pou mwen avèk nou ankò nan yon lòt videyo. Jodi a, mwen genyen 2 moun sou platfòm nan, 2 bèl fanm kreyòl sa yo. Mwen renmen travay yo, mwen renmen travay ke y ap fè anpil anpil. Se sa k fè mwen envite yo patisipe avèk mwen nan ribrik sa ke m genyen pou fè moun konnen travay ki vrèman enpòtan ke lòt moun ap fè nan peyi an. Mwen vrèman eksite, mwen kontan anpil anpil paske m konnen yo fè anpil sakrifis pou nou menm pou nou kab reyalize videyo sa jodi an. Mwen remèsye yo deja, mwen remèsye ekip yo. Wouch, m pa ka di nou jan m eksite jodi a pou m resevwa yo, men ban m bwè ti dlo. Donk, ban m kite medam yo prezante tèt yo, ban m kite yo di nou an brèf kisa yo menm ke yo ap fè. Bonswa, mwen se Michel-Ange Désir, donk mwen se kowòdonatris Lakay An Nou. Mwen se etidyant an marketing, management, relasyon piblik. Mwen se jounalis, èske m ka di jounalis? Ou menm ki konn. M se jounalis, mwen se montè, quoi d'autre? Ak anpil ankò. Anpil ankò. E mwen se Alò, designer Lakay An Nou. Se sa. Bon, bonswa tout moun. Mwen menm mwen se Stéphanie Rigaud, jan n kapab konprann nan m son, kòman m te ka di? On toutis. E pa sa, on ti de pye devan. Nan, on dan devan. On dan devan, m pa konnen. On fason pou m di ke Lakay An Nou pa t kòmanse avèk mwen. Donk, se au fur et à mesure mwen menm mwen entegre team Lakay An Nou, m kapab di, men pou m pale de Stéphanie, kiyès mwen ye, mwen se yon fanm kreyòl, premyèman. Ça se voit. Mwen se memorant an syans jiridik, mwen ansenye literati, epi mwen nan medya. Epi m gen anpil lide pou m fè lajan. Wi. Avan nou pa t vrèman gen ide sou kilti, sou koutim vodou an, se te tèt chaje, nou pa t, bagay sa nou pa t mele avèk li ditou, ditou. Men yn fwa ke m entegre lakay, pa lakay an non, m toujou di lakay an nou, alò se toujou lakay an nou, yn fwa ke m entegre Kanal 11, donk m vin gen yon amou pou peyi m, m vin renmen kilti mwen. Aprè m te fin kite an 2013, mwen menm avèk yon ekip, ki te gen ladan l Tony, François, epi Fabienka, nou te deside mete sou pye yon pwodiksyon. Donk, atravè pwodiksyon an, m te vin bay ide pou nou kòmanse avèk Lakay An Nou. Donk, se te pwojè sa ke nou te kòmanse ansanm. Donk, Lakay An Nou, vrèman, depi 2014, je crois, nou pase nan yon televizyon ki rele On TV avan, epi kounye a la nou sou Vision 2000. Stéphanie vin fè pati Lakay an nou, paske li te deja lakay li, donk li ka toujou lakay an nou. Wi. Donk se konsa mwen menm mwen entegre Lakay an nou. Mwen te deja jwenn ekip la ki sou plas, men pafwa m konn ale nan tele a epi m pale avèk demwazèl la, paske ou konnen, yon enteresant li te konn ye. Alepòk m te enteresant. Donk kounye se konsa, chak fwa m ka wè ansanm avèk li, mwen ba l kèk ide, etsetera. Pafwa tou m konn chèche de kote pou al vizite. Lè m chèche kote yo tou fè m patisipe. Donk lè l di l se dan devan, nou wè pou ki rezon. Lè m chèche kote yo, lè m chèche, m sonje nou ta ale nan 3 dèk. Se mwen ki te jwenn kontak lan. Lè mwen rive, yo tou di m, eben, poukisa w pa patisipe? Oubyen tou mwen konn jwenn de envite, yo tou di m patisipe, epi nan sans sa a, m ap gen de ide k ap vini, k ap vini, k ap vini, nou di. E nou travay ansanm. Nou tou travay ansanm depi, m kapab di depi 2017. Wi, wi. Depi 2017 vrèman mwen entegre ekip la. Ide Lakay an nou an se pwomouvwa tout sa ke nou genyen ki bèl an Ayiti, patrimwàn istorik, otèl, restoran, atis nou yo, bèl fanm kreyòl nou yo, gason nou yo tou. Paske yo toujou di an Ayiti gen bo gason. M pa konfime l, m pa konnen si se tout bon, men sanble se sa. Paske si nou gen Eduardo, nou gen Bernard, nou gen ki dèyè kamera, ki toujou dèyè kamera, se ke nou gen gason. Ok, nou rankontre medam yo, nou wè poukisa m t ap fè djòlè pou yo la. Donk nou rankontre Michel-Ange, nou rankontre Stéphanie. Stéphanie m te konnen deja depi lè m te lekòl kay pè an. Kounye a la, medam yo di nou an pati ki travay ke y ap fè. E dezyèm kesyon ke mwen menm mwen gen pou nou se, Kòman nou wè ke moun yo pran travay la? Ki jan de apresyasyon nou jwenn? Ki moun nou wè ki apresye sa n ap fè e kòman feedback lan li menm li ye pou nou? Gen moun ki apresye. Ou konnen, tout sa w ap fè, tout moun pa ka apresye. Si tout moun apresye l, li pa bon. Li pa bon, fòk gen moun ki apresye, dòt pou kritike, sa fè w evolye. Men, lakay an nou, m panse ke moun yo apresye ide an. Wi. Sof ke nou menm, nou bezwen fè plis efò toujou pou nou rive sou plis moun. Ok, donk nou tande moun yo, toujou kontinye gade medam yo, ba yo apresyasyon, ba yo lanmou, paske y ap fè bon travay kote ke y ap prezante peyi an. Kounya, m ta renmen nou menm nou di mwen kisa, ki jan de konsèy ke nou ka bay yon moun ki anvi vizite yon zòn an Ayiti, ke nou konnen pa gen enfrastrikti, donk moun nan pa ka chèche sou entènèt, si l pa gon moun kote an, li p ap konnen ki kote l prale. Èske nou menm nou ouvè aske moun poze nou kesyon oubyen nou konseye yon moun ki vle al vizite yon pati kèlkonk nan peyi an? Nou ap konseye yon moun ki vle vizite yon vil se al chèche konnen kèk bagay sou vil sa. Si l pa ka ale pou kont li, si kote an twò lwen, li ka toujou li ka toujou fè apèl avè nou, nou menm nou ap konseye l, nou ap oryante l vè des opérateurs touristiques tankou Tour Haïti et autres, et autres ki nan domèn sa. Konsa tou nou gen dwa ba l de sijesyon, gen kote nou ale deja, nou gen dwa refere l. Men li toujou bon lè ou prale vizite yon andwa ou ale entre amis. An Ayiti yo renmen akeyi moun sitou lè moun fèk vini. Sa yo rele dyaspora an Ayiti, sitou lè w soti nan kapital lan pou w ale nan. Nan yon vil de pwovens. Ok, mèsi, mèsi anpil medam. Donk moun yo nou konn sa, medam yo prè pou yo ede nou. M ap mete enfòmasyon kontak yo pou nou anba videyo an, answit m ap mete, m ap fè l parèt nan ekran pou nou. Yo dispoze e disponib paske yo gen bon kè, bèl fi, bon kè, sa n bezwen ankò pou yo ede nou. Kounye a la medam, di mwen ki, m konnen n ap fè yon bon travay, m konnen ke sa n ap fè an, li mande sakrifis, mwen menm ki chita dèyè videyo, dèyè kamera pa m nan la pou m fè videyo, li fè, li mande anpil sakrifis. Donk m wè nou ale anpil kote, n ale nan restoran, etc. Donk ki jan de pwoblèm, ki jan de baryè ke nou menm nou, difikilte ke nou menm nou rankontre nan travay sa. Li bèl se vre men m konnen ke l ap mande nou anpil sakrifis pou nou kapab reyalize l. Pi gwo baryè? Pwodiksyon. Pwodiksyon. M pa konn kòman sa te ye avan, men lè m te entegre ekip la, nou te gen yon kameramann. Wi. Ki te toujou prè pou li ede nou, pou li, bon, fòk nou di sa tou. Nou toujou jwenn moun ki ede nou. Nou toujou jwenn moun ki ede nou, se poutèt sa nou ta dwe remèsye yo, n ap remèsye yo e chak jou n ap di yo mèsi vrèman. Paske lè mwen menm m te entegre ekip la an 2017, mwen te jwenn yon kameramann, Sayèl. Olimek. Sayèl li menm te toujou la pou nou. Men a yon sèten moman, li te vin gen lòt aktivite, vin fè ke li pa t ka la. Nou pa t ka kenbe l rigè pou sa tou. Epi nou di n ap vanse, nou al frape pòt Good Promo. Wi. Good Promo te ouvè pòt li pou nou. Men yon sèten moman, vin orè lan vin pa bon pou youn pou lòt, nou di fòk nou vanse, n ap vanse, nou kòmanse, nou kontinye frape pòt, Paske travay lan te kòmanse deja, nou pa ka kanpe. Paske sa pa nan kalandriye nou, li pa nan vizyon nou pou nou kanpe yon pwojè ke nou te kòmanse. Paske nou vle lakay an nou pèdire. Nou kòmanse, lakay an nou ap rete, lòt moun ap vin lakay an nou. Paske ide an se lakay an nou kapab vin yon antrepriz. Nou kapab ofri djòb avèk jèn yo, poukwa pa. Donk se sa, e kounye a nou gen Zaka Production. Zaka Production, bon Zaka Production li menm gen anpil, anpil, anpil moun dèyè l, fòk nou pran tan nou, pran san nou pou nou site yo. Fòk nou di ke nou gen Danielo Pierre li menm ki te mete nou an kontak avèk yo, n ap di l mèsi. Epi nou gen Bernard, Jean Bernard. Jean Bernard Prince. Prinville. Prinville. Donk, se notre prince. Epi nou genyen Wolf 14, l'impressionnant, yon jèn atis li menm ki vrèman bon sitou nan domèn son. ki toujou la avèk nou. Epi yon gwo kout chapo tou a. Qui d'autre? Eduardo. Fòk nou di, chak 2 samdi lè nou tounen emisyon an, Eduardo soti jis Jakmèl. Jis Jakmèl pou vin ede nou. E sa pwouve tou ke nenpòt sa w ap fè, ou kapab toujou jwenn, rankontre de difikilte, men si pou w avanse, w ap avanse kanmenm. Paske sa se yon siy pou nou pa kanpe, pou nou toujou kontinye avèk lakay an nou. Pi gwo pwoblèm nou se finansman. Finansman, si yon moun vle sponsorize lakay an nou, bra nou byen, byen, byen laj. E nou konn akeyi moun, paske nou se pitit tè a. An Ayiti, nou konn kòman pou nou akeyi moun. Donk, si gon moun ki vle sponsorize nou, nou la, n ap tann yo. N ap bay nimewo yo apre, sa w panse? Nou ka toujou bay yo, paske apre pral gen yon lòt bagay. 31 91 57 23, 31 91 57 23. Si yon moun vle sponsorize lakay an nou, e n gentan di w mèsi. Ok, donk mesye dam nou tande, medam yo di nou konsa ke yo bezwen anpil sipò pou travay lan ka fèt, pou travay la ka reyalize pi byen. Donk, nou la, si nou ka sponsorize yo, si nou ka kontakte medam yo pou nou patisipe avèk yo nan travay ke y ap fè an. De bra yo ouvè, bra Stéphanie byen ouvè ap tann nou la pou nou patisipe ansanm avèk yo. Donk, medam, m konnen ke travay la bèl, m pa ka janm sispann di sa. Kòman nou menm nou ta renmen li grandi? Kòman, ki lòt aspè nou anvi mete ladan l? Kòman nou wè nou nan fiti? Ki sans nou wè travay la ap gen pou nou? Kisa ke lè nou fè, lè nou wè ke nou menm n ap fè l, n ap santi vrèman ke nou rive, n ap santi ke lakay an nou vrèman fè anpil pwogrè nan sa ke li menm nan li reprezante pou nou. Lè w pale de lakay an nou, mwen wè Ayiti. M pa plis wè yon emisyon ke nou vle grandi, men nou wè Ayiti ke nou vle evolye. Kòmsi sòti nan kote ke nou ye la pou nou rive pi lwen. Se pa sèlman lakay an nou. Si peyi an nou pa stab, si pa gen, ekonomikman nou pa stab, si pa gen sekirite, se si ke lakay an nou p ap grandi, paske tout sa yo ap gen enpak sou pwodiksyon peyi an ki pou evolye, ki pou gen yon, kòman m kapab di sa? Paske an Ayiti tout sa w di se politik, nou prefere pa di anyen ditou. Lè tout moun kòmanse renmen peyi, lè nou konnen ke kilti nou se pa nou, lè nou pa adopte lòt kilti, lè nou renmen frè ak sè nou, lè nou wè Ayiti an premye, se lè sa n ap ka di nou atenn objektif nou. Men au fur et à mesure nou konnen ke gen yon pakèt bagay nou pral fè, paske nou konnen pou nou edike pèp lan, fòk nou sòti kòmanse pa timoun yo. Peyi a, pou nou ale chèche tout kote, tout bèl ti bagay ki genyen epi pou nou di, men ni, gen bon bagay toujou. Sa y ap di yo e pa sa. Sa y ap di yo kapab sa, men gen lòt ankò. Men yo mete twòp piman nan bagay la. Yo met piman, yo met tabasko, yo mete pwav, kòmsi fè, ah non, se pa sa. Nou menm nou vle mete ti kanèl la. Ti kanèl, ti sik, tou sa pou nou. Moun yo mwen vrèman vrèman konpati avèk sa medam yo di an paske se vrèman sa anpil fwa moun ap di anpil bagay gen moun ki la ou pa konn depi kilè yo al Ayiti epi yo di yo konn tout sa k ap pase nan peyi an yo konn moun ki fè sesi yo konn moun ki fè sela son ti peyi nou ye tout bagay yo ansanm tout ti depatman yo tou piti se si depi yon bagay pase anpil moun ap konnen l men se pa paske nan lòt kote pa gen anyen ki rive. Epi, se sa k fè kòmsi tout moun ap fè sa nou te ka rele yon move pwopagand pou peyi an. Donk, silvouplè, tande medam yo, mete avè m tou, sispann fè move pwopagand, sispann mete piman, mete magi, kou di Stéphanie. Sèl ap di sa ki pase ki pa vre, epi nou pa ankouraje e moun vini, vin gade, vin wè peyi an. Men m ane dènyè m te Ayiti, m gentan sonje la, m pa konn kòman. Sitou lè medam yo ap banm cho, lè ale nan tout restoran sa yo, gen restoran m wè m poko menm konnen, ou konprann? Donk sa vrèman fè m nostaljik, sa vrèman fè m anvi vini nan peyi an. Donk, wi, mesaj lanmou sa, chèche pwone l, olye ke nou menm n ap pale de bagay ki negatif nan peyi an. Mwen menm konn sa, I ain't gonna tell. M konnen Michel-Ange di konsa ke li son designer, Stéphanie fè klas literati, answit li fè jan de travay sa yo, donk m pa konn ki non m bay nou lè n ap prezante emisyon lakay an nou, m pa menm konn kòman m rele nou. Apre sa, ki lòt travay ke nou menm nou fè an paralèl avèk aktivite sa ke nou genyen, bon, m ka di apre sa nou genyen nan vi pèsonèl nou, answit lakay an nou, paske m tande yon ti bri ki di konsa ke gon lòt mouvman k ap fèt, gen lòt bagay ki nan pwodiksyon, nou genyen de pwodui lokal, nou genyen de lòt bagay ke n ap vann. Èske nou kab prezante moun yo an pati, kisa li ye, kisa nou menm ke nou menm n ap fè, kisa nou genyen nan djakout nou ke n ap vann? Paske se tande m tande ti bri an, m bezwen nou konfime sa pou mwen sou chèn nan. Pou kounya a, nou fòk nou di ke nou mete sou pye yon antrepriz ki se Ziri Group. Ziri Group Désir Rigaud. Ziri Group espesyalize l nan pwodiksyon, komèsyalizasyon, ekspòtasyon, n kapab di, de pwodui agrikòl, artizana avèk tekstil. Manba nou gen 3 savè, ki se savè m dous, m cho, m pike. Nou kapab konprann. Sa pral depann de ou menm, tou senpleman. M dous fèt avèk kanèl, m cho fèt avèk piman, non, m cho fèt avèk jenjanm, epi m pike fèt avèk piman. Donk se sa ke nou gen pou le moman. Epi lòt sa, nou gen yon kòktèl ki an preparasyon. Epi. Lòt pwojè ke nou genyen se Ayifrika. Se Ayifrika, ki toujou anba lebèl Zeri Group. Ayifrika, nou ap makonnen karabela avèk tisi wax. Wax, kòmsi pou nou reyini paske nou sòti an Afrik. Donk se nòmal pou nou, si nou ap pale de karabela, si nou vle komèsyalize tisi sa on lòt fason, paske nou remake ke nou fè l tradisyonèlman, e ke nou kapab vann karabela a bokou plis menm jan avèk wax lan. Yo fè de pyès avè l ke ou kapab pote nan nenpòt okazyon, donk m di poukwa pa avèk karabela, paske nou toujou fè tradisyonèl, de teni tout sa. Teni se toujou le premye me, 18 me nou. Nou mete l, men mwen vle pou nou pote karabela chak jou, nan tout stil, pou gason, pou timoun, pou tout moun. Se li k designer a. Wi. Wi, tout pwojè sa yo makonnen avèk Lakay an nou. Lakay an nou se vann peyi a, Ziri Group se vann peyi a. Sa nou di m la, m pa t janm panse te gen manba yo te genyen koze m cho, m pike, m dous. Non, m se moun Okap, m konnen lè moun Okap fè manba, yo on ti jan yo renmen met piman ladan l. Pa kont lè m konn vin nan Lwès, Pòtoprens, m pa wè moun mete piman konsa nan manba. Donk, m bezwen byen goute manba sa ke nou fè an, sa nou mete jenjanm ladan l nan. Petèt m pa twò renmen sikre, men nou konnen, se nou k fè l, m panse l bon, genlè m ap pran tou lè 3 savè yo pou m ka goute. Answit, m renmen bagay kreyòl tou, m renmen rad kreyòl, m renmen rad karabela. E m konnen Michel-Ange pa t prè, li pa t ko di m ke pou kesyon de pri anyen, donk nou mèt konte m pami kliyan yo paske fò m mete yonn nan rad yo kanmenm. Donk medam felisitasyon, m vrèman kontan travay nou e jodi a ankò nou ban m de lòt aspè ke m pa t menm wè nou te mete sou bagay lakay an nou. Donk kontinye avèk bon travay lan, Michel-Ange kontinye avèk design ou, se trè byen. M deja ka wè sa avèk bèl wòb sa w met sou ou la, m te sispèk wi. Ok, nou rive nan moman pou nou mete fen ak ti ribrik la. M t ap gen anpil, anpil lòt kesyon pou medam yo toujou, men ou konnen m pa ka kenbe ekip la anpil, m pa ka kenbe kameramann nan anpil, kenbe medam yo anpil nan reponn kesyon. Donk, n ap gen pou nou wè byento medam, kòm m pwomèt nou avan lè n t ap fè ti pale an. E felisitasyon e bòn kontinite pou travay ke n ap fè avèk lakay an nou. Answit, mwen swete nou bon siksè tou pou antrepriz nou e pou sa ke n ap prezante pou nou gen vrèman gen bon siksè nan vann pwodui, sitou ke se e agrikilti peyi an ke nou menm ke n ap pwone. Donk, mwen kontan anpil nou te patisipe avèk mwen nan ti bout entèvyou sa jodi an. Felisitasyon pou travay nou yon dènye fwa. E nou menm, tout moun ki t ap swiv mwen sou chèn YouTube lan, swiv medam yo sou paj yo, sou paj Facebook yo Lakay An Nou. M ap kite enfòmasyon pou nou anba ekran. Pa bliye, yo ba nou enfòmasyon yo. Donk, si nou gen kesyon apwopo de tourism lokal ke nou ta anvi fè, si nou Ayiti deja, ou di mwen si nou ap antre, nou bezwen ale dan dè zòn ke nou pa konnen, yo pa di nou se ekspè, men yo di konsa ke yo ka ba nou de ti ide oubyen yo ka konekte nou avèk lòt moun ki fè travay sa. Mèsi anpil paske nou branche chèn mwen. Pa bliye enskri sou chèn nan, aktive ti son klòch la si se premye fwa w gade m sou chanèl lan. M ap mete enfòmasyon pa m yo anba ekran tou. Jan m toujou di l la, mwen renmen tout moun, menm si m pa konnen w, menm si pa t gon moun ki te di w sa jodi an. Mwen menm, Naomi Siméon, mwen di w sa, mwen renmen nou anpil anpil. Bye bye, n ap wè nan yon pwochen videyo. Mwen m konn sa, wi, pa gen nan.